Ayiti, gwo menas pandye sou tèt li. Bonjou, bonswa tout moun, se zanmi pa nou Naromi, mwen retounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Men avan m kòmanse, mwen toujou pran yon ti tan pou m di chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, anpil mèsi. Ou menm ki poko fè sa, m ap mande w, pran yon ti tan byen kout, tape Naromi Info. Peze sou ti bouton wouj la, abòne. Pa bliye, peze sou ti klòch notifikasyon an. Depi Naomi lage yon videyo, pou kapab youn nan premye moun ki jwenn videyo sa a. Yon enfòmasyon ap sikile sou nèt la, mwen twouve li vrèman enpòtan. Se dwa m ak devwa m pou m al chache enfo pote pou nou. M ap mande nou prete m zòrèy nou, pran ti chèz ba nou, kage byen kage, rete tande enfòmasyon sa a k ap bon pou nou tout depi w se Ayisyen, videyo sa a konsène w. Kounye a, m pa ta renmen fè l, men mwen pa gen chwa pou m fè l. E sa a se yon mesaj ke Letènèl ban mwen pou Ayiti. E m ta just vle redi li ankò. Bondye te di m quelques années de cela ke li te vire do l bay pèp ayisyen an, men li tande kri pèp ayisyen an e li prè pou l delivre yo. Pwal genyen on famin e li chwazi Ayiti pa sèlman pou l bay tèt li manje men pou l bay on pati lan mond lan manje. E Letènèl te ban m mesaj sa depi an 2008 e mwen te li te voye m an Ayiti pou m te bay mesaj la. E te m di nou ke mesaj sa li menm jan l te di m tou pwal gen yon katastwòf an Ayiti e tout moun te di konsa anpil kretyen anpil advantis te di konsa you know Letènèl pa ka pale avèk yon moun kankou m se you know tèt mwen ale bagay sa yo e te m di nou ke le 7 janvye 2009 Letènèl te pèmèt ke Konpè Filo an Ayiti te fè m parèt lan televizyon pou m te bay mesaj la ke Letènèl prè pou l delivre Ayiti e pwal genyen on katastwòf. E se lan mesaj sa ke l te, e lè sa, maten sa l te di m, di Konpè Filo, paske li te kwè ke se Letènèl ki te voye m, di Konpè Filo ke lè katastwòf lan fèt, l ap sove li menm avèk tout fanmi l. E li te, m te kite Ayiti e l te revoye m ann Ayiti. E lè m ale ann Ayiti, li di m konsa, pou m te kite peyi an. M te ann Ayiti an janvye 2010. E li di m le 11 janvye pou m te kite peyi a. E m te pran avyon le 11 janvye, premye vòl American Airlines, 9 è edmi, li di m kite peyi a, menm si m retounen nan 7 jou. E m te kite peyi a. E pandan m lan avyon an, mwen te avèk Norvilma Edouard, Letènèl vin pale avèk mwen, li di m konsa, dezas la rive. E te m di nou ke kè m t ap rache, mwen kriye, m ap kriye lan avyon an. Mwen rive isit Ozetazini, m enkonsolab, m ap kriye pou m di, you know, pou m di, O Letènèl, m pa konprann. M pa gen ankenn moun pou m pale, e tout moun pa kwè ke pral gen yon katastwòf vrèman. E m te priye, e m pase nwit sa a, nwit 11 janvye an priyè, e m te al lakay mwen, m t ale avèk pastè mwen, e nou t ap priye. E pandan m ap kriye, m te santi yon doulè ke m pa t kapab menm esplike. E pandan m te lan ofis mwen, le 12 janvye, yo rele m, yo di m, Juno, èske w wè sa k fèt Ayiti? And lè sa a, mwen kriye pi rèd paske. te gen dezas la vin rive vre. Letènèl pa t di m ki lè dezas la t ap rive but lan le 11 janvier li di m kite peyi an, kite Ayiti. And mwen m kite l le 11 janvier vrèman e katastwòf lan fèt le 12. Li te voye m al fè 3 jou de priyè lan an Ayiti e lè m fini li di m konsa w ap kite Ayiti e ou p ap retounen an Ayiti jiskaprè nouvo katastwòf lan fèt. E so M kite Ayiti e m poko janm retounen. But Letènèl bay on plan de délivrance pou peyi an. Menm jan e pou sa m pa vle mesaj sa map bay lan m pa vle ke nou pa genyen espwa, son mesaj d'espwa li ye. Letènèl bay on plan de délivrance pou peyi an. Letènèl di lap lap delivre Ayiti, Ayiti deja delivre. Men li di konsa ke Tout moun ki kanpe lan wout li pou l delivre Ayiti, l ap pete fyèl tout moun. And so, jodi an se pou w chwazi ki kote w kanpe. Se swa w kanpe sou bò Letènèl oubyen w pa kanpe sou bò l. Paske Letènèl bezwen pran peyi a. Letènèl prè pou l delivre Ayiti. E pwal genyen on lòt katastwòf an Ayiti ki imajinab. Ou pa kab menm imajine ki katastwòf la pral ye paske la pral di pou peyi a. Men ou pa bezwen pè. Depi w sou bò Letènèl, l ap sove w. Letènèl di l ap anpil moun pral peri. E jodi a, m ap vin pale avèk nou pou nou prepare tèt nou. Prepare tèt nou spirityèlman. Si ou pa yonn nan moun k ap k ap surviv yo, pou si ou mouri, pou w mouri avèk le germe de la résurrection. Men Letènèl di konsa ke Ayiti p ap peri, l ap delivre pèp lan. Aprè katastwòf ki pwal fèt la, Letènèl genyen on plan de delivrans pou Ayiti. E plan sa a l ap egzekite. E pa gen moun k ap kapab stop plan sa a. Li lè e li tan, Letènèl pwal delivre Ayiti. So konnya, ou menm ki la, se pou w prepare tèt ou. Letènèl te di m lè li katastwòf lan pwal fèt an Ayiti, pa gen moun ki kapab ede peyi an. Paske tout peyi dan le mond ap okipe avèk pwoblèm pa yo. Pou moun ki te konn tande mesaj sa a, n ap n ap kapab dakò ke wi, se konsa Letènèl te di l. Li di lè katastwòf lan pwal fèt, tout moun ap okipe avèk biznis pa yo. Se Ayisyen ki pwal leve pou al delivre Ayiti. Èske w prè? Letènèl bezwen pou nou vin sou bò pa l la. Letènèl bezwen pou nou pran l kòm sovè pèsonèl nou. E, aprè sa, delivrans Ayiti an sur e sèten. Kote w ye a, mete manje lakay ou. Prepare tèt ou. Mete, fè yon valiz. M pa konnen kisa, oubyen m pa kab vrèman di w kisa dezas la ap ye, e m pa kab di w ki lè l ap ye, men Bondye konnen. E Letènèl di m li p ap janm di m ki lè dezas la ye, paske m t ap pale l, because kè m ap rache lan mesaj ke m ap di nou la a. Men m oblije fè l. E si ou soti pou atake m, pou vin dèyè m, m feel sorry pou ou paske Letènèl ap pete fyèl ou. E pou sa, mwen deside pou m pale, paske Letènèl di m pa pè, nenpòt moun ki vin dèyè m, fyèl yo deja pete. So, se swa yo anbake avèk Bondye, oubyen whatever. So, pèp ayisyen, kote w ye a, mete koze w an armoni avèk Letènèl. Pwal gen yon katastwòf orib. Men aprè sa Letènèl pwal delivre Ayiti. Plan de delivrans lan deja la. E m vle di nou ke Letènèl di aprè katastwòf sa, 14 jou aprè katastwòf lan, li vle pèp ayisyen an ann Ayiti rankontre l devan palè a menm kote 3 jou de priyè lan te fèt, li vle pou pèp ayisyen an rankontre l la e pou yo fè on aksyon de gras pou li de 6 heures du matin à 6 heures du soir pou yo di l mèsi paske sa k pral fèt ann Ayiti an tout moun ta sipoze peri but tout moun p ap peri. Si w konn naje jou sa a ou p ap kapab naje si w pa lan plan Bondye an. Si w pa konn naje jou sa a w ap ap w ap Letènèl ap fè w naje si w lan plan Bondye an. Èske w konprann sa m ap di w lan? So, se la mwen ye avèk nou. Prepare nou, Letènèl ap pral pran peyi an, e Letènèl ap delivre peyi an, e ke w vle l, ke w pa vle l, Letènèl an chaj, Satan anatèm o non de Jezi de Nazarèt. Se swa ou ou anbake lan plan Bondye an oubyen met kò w deyò, paske si w pa met kò w deyò, Letènèl ap mete w deyò. And so, I am telling you, m ap di nou, pran sa o serye, Letènèl deja gen plan delivrans lan pou Ayiti, e m pa konnen kiyès l ap bay plan an, but Letènèl ap pral bay, di m konsa, e plan an sitèlman bèl, ou pa kapab imajine nouvèl Ayiti sa a, tèlman l ap bèl. E Letènèl di nouvèl Ayiti an, se glwa l pral bay, e pou glwa l kapab eklate dans le monde entier, pou tout moun kapab vini pou yo ajenou, pou yo di c'est Letènèl qui est Dieu. Paske pou nouvèl Ayiti an, pèsòn pa kab delivre Ayiti. Se pou sa tout moun mèt leve, danse, ou pa kapab delivre Ayiti. Sèl moun ki kapab delivre Ayiti, c'est Letènèl des armées, le Dieu qui créa le ciel, la terre, la mer et les sources d'eau. Se li menm sèl ki kapab kreye, ki kapab delivre Ayiti. E te m di nou, Letènèl prè. Èske nou prè? Ayiti pwal vin on lòt, on lòt bagay. Lè Ayiti pwal vini on mèvèy du monde. E te m di nou, Ayiti, tout moun dans le monde entier pwal vini pou yo wè. Pwal gon tanp ki pwal bati an Ayiti kote le monde entier ap vini pou yo adore, pou yo kapab di, sa k fèt Ayiti la, sa a, se sèl Bondye ki te kapab fè l. E te m di nou, chers frères et sœurs, Ayiti pwal delivre. Pwal gon katastwòf ki pwal fèt. M pa konn ki lè. Men pito nou prepare ke nou pa prepare. M pa konnen si m ap vivan toujou lè katastwòf sa a pral fèt, men l ap fèt kanmenm. Avèk delivrans Ayityen ap fèt avè m san mwen menm, avèk ou san ou, ou pa kapab stop li. E depi ou soti pou kanpe lan wout Letènèl, te m di w fyèl ou ap pete. Jodi a, kote w kanpe? Kanpe sou bò Letènèl. Letènèl vle pou pèp ayisyen an retounen a li. Se Letènèl ki te bay Ayiti endepandans. Satan pa t ban nou endepandans. Nou se on pèp chwazi. Priyè Boukman nan pa t fèt a ankenn Satan. Priyè Boukman nan te adrese le Dieu qui créa le ciel, la terre et les sources d'eau. Se a Bondye sa a ke l te adrese l e se Bondye sa a ki te bay Ayiti delivrans. Letènèl di nou bay Satan glwa lan, ebyen li prè pou li reklame glwa li back sou Ayiti. Letènèl reklame se li menm ki te bay Ayisyen delivrans, se li menm ki te ban nou endepandans, se pou sa nou bay enmi an e nou wè ke Ayiti ap plonje lan, se pli mal lap plonje but tem diw delivrans lan rive. Letènèl pwal delivre nou. Letènèl.